N ap tande, nou p ap jije. Gen de lè nou pral lekòl nan maten, nou rate bòs la, epi nou pase, nou mache pou n ale lekòl, nou pase nan Dunkin Donut pou nou manje. N ap tande, nou p ap jije, nou p ap jije. Sa w fè granma Mali? Me pongo, me pongo a me mete sèl ladan. N ap tande, nou p ap jije. Nan Boston, anvan nou te vin nan kay la, e mwen konnen m pa ta pral nan lekòl la ankò, chak maten m toujou pase nan Dunkin Donut pou manje, m toujou an reta nan lekòl la. N ap tande, nou p ap jije. E ou, May? N ap tande, nou p ap jije. Maten w ap pale avè m, m pran pòz m ap dòmi, m pa janm reponn. Lè w pale fò, mwen reponn. N ap tande, nou p ap jije. E ou, Lens? M pa sonje kisa m te vin di. E ou, Jeff? Mwen konn pran kòde daddy pou mwen achte vyann. Repete. Sa w konn pran? Kòde daddy. Li konn pran kòde pou l achte vyann. E ou, kouzin? On sèl videyo, e ou, kouzin? Ale non, kouzin. N ap tande, nou p ap jije. N ap tande, nou p ap jije. Mesye a Jamayik. Pandan l Boston avè m. E l gen de Jerry nan. N ap tande, nou p ap jije. Fafa, n ap tande, nou p ap jije. E ou menm? E ou menm, e ou menm? E ou, Rebecca? E ou menm, e ou menm, e ou menm? E ou menm?